Bon, men kòman m leve maten an la, wi papa, ti bagay serye k ap fèt la, e ti bannann, yanm matinik, yanm blan, epi sòs tomat, zonyon, mori. N ap fè l konsa, yè se t on dlo sal, jodi a la dlo a pwòp. Yanm matinik la papa, gen anpil, m pa konn nan lòt zòn yo kòman l rele, men moun Obòy, moun Obòy konnen non sa, yanm matinik la. Moun Obòy ap konnen de ki yanm m ap pale. Oh, e pa yanm ki bon la non papa. M pa ba w manti, m ap byen distrè m la. M pa renmen lè bagay yo cho konsa. Yo fè m manke pran gou bagay la. M ap byen pase la. La e madanm mwen, li mèt fin ba w yon ti manje, l ap fè w pale anpil. Pou manje a pa fè anyen pou ou. Antouka, m ap byen pase la, m ap byen distrè m. Se 31 desanm, dènye jou nan ane a la. Pandan ke m ap prepare m la, m al dèyè ti vyann, m al dèyè vyann bèf la la. Gen vyann bèf, m ap gen vyann kabrit. E bon, nan pale anpil. Rete, manje a fini. O o! Bon, madanm mwen te fè yon ti ji sitwon la pou mwen la. M ap byen degiste l pou m demare jounen an. Ou konn sa l ye deja. Antouka, byen pase la. E madanm mwen fenk achte ti bagay sa pou mwen, di m mezi vant mwen la. Vant mwen fin plen la, m kore, m dimilòm la, m ka leve yon bato la kote m ye la. Bon, sonje abone a paj la, nou konn sa l ye deja pou sipòte travay la, epi bòn fen dane!